Bonswa tout moun, kijan nou ye? Se Stanley Vertus. Aktyèlman la, mwen sou plas Dam e Mirbalè a, kote ke nan do m genyen pawas Sen Lwi de Mirbalè e genyen tout ti dènye aranjman k ap fèt mwa dout sa. Gen anpil aktivite ki te deja pwograme paske se yon fèt e pratikman ki gen 3 zan depi ke y ap prepare l. Donk moun Mirbalè yo menm yo prè pou ke yo selebre fèt sa a e ke y ap enjoy yo. Donk genyen anpil bal epi gen anpil aktivite nan katye yo, sitou nan lakou Dubaï, chak swa gen aktivite. Gen anpil lòt zòn ankò ki genyen DJ ki jwe, ki genyen ti kan ke mesye yo fè. Donk se yon aktivite ki vrèman rich pandan peryòd fèt Sen Lwi a. Jan n ap gade nan lari Mirbalè, pa genyen anbouteyaj, pa genyen blokis. Tout aranjman fèt pou ke nòm yo respekte, pou ke fèt lan byen dewoule. Donk, si n ap sonje ane pase, centre-ville Mirbalè te vrèman enpratikab, kote ke menm pyeton te an difikilte pou ke yo sikile libreman nan vil lan. Men ane sa a, avèk demach majistra vil lan ki se mesye Locha Laguerre, donk gen anpil aranjman ki fèt, li menm an pèsòn li vin kanpe nan mitan kafou yo pou ke li fè sikilasyon kòm sa dwa. Nou jwenn prezans lapolis nan chak ti kwen ke nou pase nan vil lan. Donk genyen sekirite vil lan ki vrèman, vrèman asire. Nou te rankontre plizyè lòt moun e antreprenè ki nan vil Mirbalè, ki yo menm t ap swete Mirbalè bòn fèt. Se konsa, malgre gen move tan, lapli ap tonbe detanzantan, e ke nou nan lari an, n ap pran imaj yo pote ba ou. Paske nou wè ke klèman fèt lan se yon reyisit ane sa a, e ke n ap swete pou ke lòt ane k ap vini an 2024, pou ke fèt lan pi bèl toujou. Mwen se Lovely Jean Louis, mwen se kesyè nan Meri Love Bar Resto et Hotel. Nan non tout staff Meri Love, mwen swete tout moun Mirbalè bòn fèt e yon bon jibile 300 zan avèk tout fidèl pawas Sen Lwi yo. Non pa m se Daïma Dorilas, nan non Chipex Haiti, m ap swete tout moun Mirbalè bòn fèt Sen Lwi. Mwen se Myriam Charpentier. Nan non Bosquet Pharma, n ap swete tout moun Mirbalè bòn fèt Sen Lwi. Mwen se Bernard Toussaint, PDG Cabañas Hotel. Nou swete tout moun Mibalè bòn fèt. Non pa m se Salomon Anne Ketura. Nan non Ketou Braiding Hair, n ap swete tout moun Mirbalè yon bòn fèt Sen Lwi. Non pa m se Roberto, PDG Yes Imprimerie Production. Nan non staff Yes la, m ap swete Mirbalè bòn fèt e bon 300 zan ak pawas Sen Lwi, Wa de Frans. Mèsi. Alò, pou moun ki pa konnen, mwen se Jurgens Louis. E Jurgens Louis, anpil moun Mirbalè sonje ke m se premye moun ki fè chèn televizyon isi nan Mirbalè. Donk, ane sa fè 25 an depi 1998 avèk radyo RTDM. Donk, mwen kontan pou mwen swete tout moun, ni moun ki moun Mirbalè, ni moun ki lòt kote. Paske maten an la, m jwenn moun sòti Jeremi, Okay, Jakmèl, Gran Gwav, Ti Gwav, yo tout vin viv Mirbalè. Se yon bagay ekstraòdinè k ap pase nan Mirbalè. Alò, mwen di tout moun, bòn fèt. Fèt la, se yon bagay ekstraòdinè ane sa a. Alò, tout moun ki gen pou vin vizite Mirbalè, paske Mirbalè mentnan li vin tounen, devni yon anbasad. Donk sa se yon benediksyon ke li ye. Li vin devni yon anbasad, pandan fèt Sen Lwi a la, wè tout moun k ap kouri pou ensekirite vin kache Mibalè. Donk nou di tout moun sa yo byenveni. Mèsi bokou.